Patisipe nan gwoup. Nan vi m, telefòn mwen gen yon sèl gwoup. Se te GBMI. M poko janm antre nan gwoup. Paske tanperaman m pa admèt m nan gwoup. So, plizyè fwa yo mete m nan gwoup rèd la, m sòti. Kòm m gen yon mizik ki fèk sòti. M pa patisipe nan gwoup. Ok. E sèt istwa ou di ap bay e bay beef Roger se si lòt bò. Roger se yon nèg m pa renmen natirèlman. Roger, Narcisse se 2 ayisyen sou latè m pi pa renmen tande ni wè. Natirèlman m pa fonksyone a moun sa yo. Kidonk lè w pa renmen yon moun natirèlman, e tout sa l di deranje w. Ou konprann? E Roger, misye gon foli grandè pandan se yon pòv mouda chire k ap fè kaka, k ap eseye vann tèt li yon jan ke l pa ye, ap eseye kopye oubyen fè moun wè l pa sa l ye a, e pa sa. Donk m rayi moun konsa. E sa k fè m ap lonmen non moun la, m montre ke l ap byen pase. But m se yon nèg ki trè reyèl pou tèt mwen. M p ap byen pase, m p ap byen pase. Ou konprann? M ap byen pase, m ap byen pase. Donk, m rayi foli grandè Roger genyen an ke l pa anyen an. E li k deranje m sèlman nan Roger a. After that, nothing. So, e, m pa gen pwoblèm a pyès moun. E, si yon moun bezwen fè yon bagay avè m, wè men, m pa gen pwoblèm a ou ditou. Ou di, pale tout sa pou l pale, m pale tout sa pou m pale. E m se yon nèg ki prè pou fè nenpòt ki bagay. A nenpòt ki moun. Depi w fè m nenpòt ki bagay, nenpòt ki jan. Se konsa m fonksyone, m pa gen kè pou m ap pran pòz kòmsi, fè kòmsi m dakò. M pa konn viv konsa. Kote m leve pa ban m aksè pou m viv tankou m fè kòmsi m dakò. M pa janm fè kòmsi m dakò. M dakò, m dakò, m pa dakò, m pa dakò. That's it. That's it. M pa gen pwoblèm avèk ou di monchè. Ou di eksplike sa l te genyen, sa l te genyen. M di sa k te genyen, sa k te genyen. Ok, ok. Koulè ladan l ke moun ka tande. E sesi se paske Kenny ladan l. Se refren ou gen, ou pa gen mizik. M fini sa m di a. Baw. Mete m nan kaka nou tande mesye. Bagay ki pa sa. E kèlkeswa sa w wè m di la a, se paske m gen rezon pou m di l, e se paske m pa anyen nan je misye ki fè m di yo. So, si w al li konvèsasyon m yo, w ap wè egzakteman sa m ap di yo, kisa yo vle di e poukisa m di yo. E w ap gade kijan misye ekri a, sa l di yo, w ap konprann egzakteman ki enterè m genyen nan di sa m di yo. So, m pa di anyen pou m disrespect pèsòn, ni pou m blese pèsòn. Men m just mete les points sur les i pou m montre nèg yo ke e pa konsa ou ka rete pou monte sou mwen pou disrespect mwen an. M p ap pran l nan men pèsòn, ou te mèt te manman m oubyen papa m ki fè m nan. Ou konprann? So, m pa gen ankenn pwoblèm avèk pyès nèg. Men, m se sèl nèg k ap di w verite a jan l ye a lè l vini pou m di w li jan l ye a. So, e istwa k ap degaje ant Roger avèk Franco a, se lòt bagay. Nèg yo abitye gen bif yo deja, yo jere l. Bon, si bif la rekòmanse ankò, se menm bagay yo k ap repete. So, se ke bif la pa t janm rezoud. Epi, m pa kwè m nan ekri Roger nan inbox m ap di l, e men gon zen la vin defann tèt ou, m pa kwè l. E m kwè depi dènyeman Roger fè tweet li, e li atake dirèkteman Franco Love e m pa kwè Roger reyisi ni kontan de tweet li fè a pa rapò avèk reyaksyon fanatik Franco Love pa rapò a tweet li te fè a. Sa vle di la, e m t ap plis nan enterè nan fè Roger fè yon aksyon ki ap nan avantaj li ke ki p ap nan avantaj li. So, m pa gen ankenn rapò a anyen ke Roger ap fè la, aswè a la. So, mwen menm, m di Franco Love tout sa pou m di l, m pa nan kache men voye wòch. M di bagay la jan l ye a, that's it. Men kounya la, e Roody Roodboy, kòm ou nan gwoup la, e ou reponn, e trè byen, nou vrèman kontan. Kounya ti kesyon ke m ta renmen poze ou, èske sa Franco Love di a se vre? Ou souse Kenny? Ou souse di. Mwen, moun ki mete m nan gwoup la, se yon moun k ap tante mete m nan gwoup la kèk jou. Paske mwen m pa janm al nan gwoup, se premye fwa nan vi m patisipe nan yon gwoup. Se pa bagay m janm fè. M di nou deja m se yon m se yon krezi, m pa nan gwoup paske tèt mwen pa dwat. Tèt mwen pa dwat, m pa patisipe nan gwoup. Ok? E sèt istwa Roody ap bay e bay beef Roger se si lòt bò. Roger se yon nèg m pa renmen natirèlman. Roger, Narcisse se 2 ayisyen sou latè m pi pa renmen tande ni wè. Natirèlman m pa fonksyone a moun sa yo. Kidonk lè w pa renmen yon moun natirèlman, e tout sa l di deranje w. Ou konprann? E Roger, misye gon foli grandè pandan se yon pòv mouda chire k ap fè kaka, k ap eseye vann tèt li yon jan ke l pa ye, ap eseye kopye oubyen fè moun wè l pa sa l ye a e pa sa. Donk m rayi moun konsa. E sa k fè m ap lonmen non moun la, sa fè m pa renmen Colin.